konsey prezidansyel sepete ak la primatur, ranje konou, chyomp atrave videyo si la, voye gwo mesaj bay dirijan nan peyi da iti. Apre si ki te san ot nan la vil. Maman pitit ma resenti, sak pral base nan l ane 2025 la, antoan nan gomye poko el. Men kesyon ka pose aktuelman la, ki avni Kenya nan peyi d'Haïti avèk le republikè ki rempote la viktoua sou demokrat yo. Mè chè ou kompatriot, fòk mè di ou responsab MSS la, voyè gwo pinga bay ganyo, li di, mab vin pou yo. Mè atensyon, eske se nan fè mwa novemb pou tombe komasman janvye? Eske se an fevriye Tchoum ki deja di, kèsyon gen, kèsyon la, jen peyi lap depanse nepot koman, pa nye bagay kon sa. Eske se le zaissye ki pral peye pou fosken ya? Le koze son boku, pwiske la rwisi reagi. Gale chen zo chita konfotableman, fou ko zami enfo pa ou rentre la kay ou se yon plezir. Tout ripota yisayo nan bonti mamit san retire et san mite. Bonjou, bonsoit tout moun ki janouye. Enkanyon lot fwa ma di ou mersi. Mersi paskou fè n konfians pou nou eforme ou mersi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mersi paskou like, mersi paskou abone, mersi paskou pataje videyo a sa fè nou plezi an pil. Enkanyon lot fwa sou fè k tombe sou chanel si la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pa ou la pou pa rate oken videyo zanmi ou fuko. A ye, nou te ge chans se prezante ou yon ti si kont. E men chè ou kompatriot, kont sa a, ki se te maman fe pitit, pitit fe maman. Men si a chak fadantik ki te komante, repons lan se glas. An nou pati krikrak pou nouvo kont nou geye, vap mè mwen. Vap mè mwen, pa ezite ki te eleman repons pa ou la koun ya mèm nan espas komantere la. Sa ap fè nou plezi. Anpil, anpil. Nan kren videyo sa, freze se bien eme, tsyomp pale ansam avek tout dirijan an Haiti. Pa gebe e kache lombrik. Se vre, yo m feti tweet, men freze se bien eme, yo senti vibe la pap menm jan. Pase ke, rappele ou, Le pou la jante de kese pou achete materyel pou fos kenya, se le republiké nan sena ki te kampe dank di, fa nou jwen bon jan eksplikasyon. Kesyon la jante sou ti yo zétazuni, ne pot koman, pa ni bagay kon sa. Pi ke freze se biene, men nou konen, ni le republiké, ni le demokrate, yo ap travay nan intirele zétazuni. ke swa jan ouvirel, yo menm se la kayo yo konen. E se pa pou san rezon, non? menm soutan de ap mache sabote lot ti peyi, men la kay pa yo, yo gonjan yo proteje l. Men, an debati sa yo pep Aisyen, nou kapap di, ge youn ki pis sakaje peyi da Aiti. Lopran 1994. Sete le demokrate pase pran Aristide nan peyi d'Haïti, yo pale, la mekraze, la polis te tamba a monte. E Aristide te eksplike, yo nan pi grot ravay ke l fe, li fe Zeya rentre nan vat poula. Jodi ya, se la valas, mele ansama vek tout lot pati politik, ki kreye nan la ne de milyo, ki met ansam mou kap mande kisa, kap mande fos etranje frezise. Ou kraze la me la kayou, kou nya la wap mande pou milite etranje rentre pou vin fe kisa, pou vin bo sekirite. Le sa, se te le demokrate. Denye man la, me chèl kompatriot, le ou pran, Asasina Jovenel Moïse. Jodi a la, fok mwen di ou, se 7 novembe, se 11 joutan kou jounen jodi a, yo te asasine prezident Jovenel Moïse. Freze se bien eme? Pandan yo asasine prezident, ki es ki te prezident les Etats-Unis d'Amerik? Ki pati ki te ap dirije? Le demokrate Pirel. Kestyon nef prezident nan tet peyi d'Haïti, Kèsyon fòs etranje nou onusyen ki es ki chodeye, ki es ki te kite la kali, ale kenyal, pale, etc. pou responsab fòs pou rentre nan peyi d'Haïti, le demokrate, les Etats-Unis d'Amérique. Men, atensyon, nan kampaye, chom di li mèm, kèsyon gè sa, imèdiatman, li prezident les Etats-Unis, la p'travay, ansanm avèk tout ekip li pou fèr kampe gè si la. E mè chèr kompatriot, tout süid apre rezil tay ou fin pibliye, la wisi pral fè deklarasyon sa. La wisi pa fè tèt li okèn ilisyon, mè la travay ansanm avèk chyomp. La russi pral travay ak nouvo administrasyon. Me, li pral fe efor pou realize tout objektif li fikse nan ikren. Dapre yon deklarasyon, minister a fe etranje, frese se bieneme, li piblie. Poul di, kondisyon nou yo pa chanje, Washington konen yo tre tre bien. Biden ale, chomp monte, la wisi di, li kampe, king tiki ding, sou posisyon li, yo konsalvele, anye pap chanje, an touka, yo pap fe tet yo oken ilizyon, men yo ap travay ansama chomp. Bon, fwese se, -se bieneme, sa se youn. Ke kesyon gey Izrael la ankon? Tou sa se la jen kap depanse. Chomp li menm li djou kesyon gey a, bagay konsal pa la den, se la jen pou peyil gey. Zafet depanse, depanse tout la senjounen, li pa nan bagay konsal. Li fwese so bien eme, li te ekstrememan importan, pou nou te vini ansam avèk ti video sa pou, nou kwa ke son mesaj. Chomp voye baye, politisyen nan peyi d'Haïti. Ayayay, ay, ge bon dieu. Le korse son boku, me chèr kompatriyot, me sanpe di tan, nou prale, gade, ti videyo sa ansam, etande chak pawol ki di la dan, ki ekstrememan importan. E, pabliye, nou gon peyi ki rele Haïti. Nou pote yon nasyonalite ki rele Haïtienne. kelke swa koto pase, kelke swa sota fe nan la vouche gen nasyonalite ou, sa ap toujou rete kole anoutan dasam. You want freedom? Tade biye pe payisyen. Si ou vle libetè, take pride in your country. Soye fyer de votre peyi. Si ou vle libetè, fok ou fyer de peyi ou. Pouymyen kesyon, eske politisyen yo Yo fye de Haiti. Let's go. If you want democracy, si ou vle demokrasi, uh -huh. hold on to your sovereignty. Akoshe ou, ak souverente ou. Eske peyi de Haiti, ege souverente el nan bo mou ma palan sa ma vek ou la, nou yon teke te vwani nan pou banan deja. Besaj sa li ekstrememan important pou chagre na Haitien. An avase. And if you want peace, Si ouvle la pe, love your nation. Ayayay, ay, ay, ge bon dieu, me pa si ou la. Si ouvle la pe, premier sa ou ge pou fe, se reme nasyon nan. Eske politisyen yo, reme nasyon haisyen nan? Mpa kwe? Mpa kwe, paske si yo te remel, mem jan yo ap bien pase, mem jan madam yo ap bien pase, mem jan pitik yo ap aprenne. Mem jè ou pa ge problem manje, mem jè ou ka sikile, mem jè ou ge pil moun ka bayo sekurite, jodi ya, Haiti patap ge tout insekurite sa. Pa wè le sa bon pou make. Uh -huh. Si ou vle la pe, make sa pe pa isye mbakon ki kote. Si ou vle la pe, reme nasyon na. Reme nasyon. Sa ekstrememan importan. Embral di nou pou ki sapi devan an avansi. Of... Hmm. Dirijan saj, toujou akorde priorite obye prop pepiyou. Men an peyi da iti, priorite a se pa pep aisyen. Priorite a se la valas kap batay ak pey achte ka. Priorité à ce lavalas qui bataille pour le contrôler tout le pouvoir. Priorité à ce gariconi qui a bataille pour le consolider. Et puis, mon apmouris, ce pas le peuple haïtien. Priorité à ces trois conseillers présidentiels qui ont gagné en vol, cap ont 20 000 dollars chaque mois pour gérer tête. Et puis, qui te ensemble avec peuple haïtien qui n'a pas qu'à manger. Ve mil dola sa pou responsap BNC avon lèl bayo, se malere ak maleres li pral kase kouyo, li pa kapanan kitnapin. Priorite a se pa pep ayisyen, se pa biye net pep ayisyen. Men, priorite a se poch, ansem avek Madame Tizami, Kokoday, se moun sayo ki priorite. dirijan nou yo, me se pa le pep haisyen. E m toujou di la, babliye, le ke wap sous se on kote, le wap wèd lo nan yon sous, e pou pa plante piebo an an tèt la, to ou ta d'le wap sèch, le sa wadim ki koto pral bwè. Hmm, e peyi ou? First, mm, the future pepou. does not, mm -hmm. not belong to globalists. L'aveni, se pa pou Mondialis yo. Nan. L'aveni se pou ki es? The future belongs to patriots. L'aveni <laughs> li apati ansam avek le patriote. Sa ka fe les Etats-Unis sa liye jounen jodi ya? Se paske chaje patriote. Se paske ne pot dirijan Ameriken kelke soa salap fe li mette enterey Nasyon l nan devan, li mette interè, peyi l la devan, men l pawe fan mil selman, li pawe san mil, li pawe poche li, men l panse pou chak gren sitwaye ki pote nasyonalite sa, se sa nou bezwen pe payise. L aveni apati ak nasyon souveren e independant, the nations mm -hmm. who protect mm -hmm. their citizens, yu, respect their neighbors mm -hmm. and, mm -hmm. and mm -hmm. et pay. honor the differences that make each country mm -hmm. special and unique. Et yo spesyal e unik. Eksatman. Fransè sa, bien emè, mò ki ekstremèman important pou nou soulinye, se si ouvle la pe remè nasyon. Ma praplem, le gari koni debake nan, pro, nan peyi da Haiti kom premier minis, kak semen apre, li ramase ti paket li, Direction aéroport, tout l'ouverture, là aller chercher l'argent aux États-Unis pour le remonter économie. Là le monsieur, diminue et seulement 40 millions terres là bon. C'est nombre nous d'avoir la gueule quand vous venez la gueule Et puis la Garri vini là parlent ensemble avec nation, hein? <laughs> c'est comme si son victoire d'aller chercher les jeunes 40 millions. C'est quoi l'histoire? Non! ou à chercher des pou pour mettre dans le Ça, c'est affaire à régler, mais c'est pas ça, fait pays. Et Madame, mademoiselles et messieurs, nan t sou ça, sous plateforme, si la qui ça nous t'a dit, ou c'est premier ministre, pays d'Haïti a connu une situation qui est extrêmement difficile. Eh bien, venez vini venir, ça qu'on pour faire, avant même de lever ou, leve ou de Fò konè sa ki nan tèt chak gren haïsyen. Ou pa palansan mak pepla epi wap di l kolaborè. Koman l Kom pral pase pou l, l kolaborè? Ou pa desan pou metè ou nan mèm nivou ansan mak li pou kompran ni ou reten lè wap palan pil. Nou pa wè ou nan katye popule yo. Nou pa wè ou ansan mavek chak goup sitwayen nan divers departement. ap kominike, di men ki so pral fe, koman nou ka edem, pwemye so fe, ou akode priorite ansem avèk les etranje, nan ou pare men peyi ou la. Nte di nou sa. Se desen, ale nan chak departement, pale ansem avèk chak group aisyen. Sa pat ap retire an yes ou do, ni tou sa pat ap fe, program kote gen yon, fèy de wout kote gen yon kpajan mprezantan avèk nasyon an. Gon bagay ki chanje la, don miye kantite tan ou gen yon pou met sekirite, pi pou gen eleksyon, sa pat apre ale chanje an yon. Dayen, nou sou preske 6 si mwa la, freze sebyen, nebe bagan ou met givet. Bagan ek fet. Men, lò vini ou jwen populasyon an gran gou. Paske avan ou alman dey,

Mè eske premier minis lan? Ale bon kote chak goup sitwayen ki pren angajman pou fe kanal. Pou di mè su pa ke mabay, nou mè mè ki sam bezwen nan menou pou travay la kapab fini pou kapab ge manje. Non yo pa pral la. Paske yo pa vlo soti nan situasyon sa. Yo pa ge misyon pou aisyen kapab manje. E sak fe moun sa yo? Yo pa fouti gen la pek. Mesye nou ka bie manje, madam nou ka bie dormi, men nou pa ka gen la pen anam nou, ken nou pa ka kontan, nou gen pou nou fe tout maladi sou la ten. Se pep haisyen d'abor, avon leve ou alman de, fo kon ne ki sak gen an kay la. Avon leve wè l fè jimnastik, fè mastubasyon politik al internasyonal, la polis pa le fransan makyo. Se pa pou fè show off la, ou final pe, yè ou si yon seman vek e, e, kompayi sekurite etranj, jè mèsenè de bakè pi vin nabaz la medayiti. Eske nanbata yon seman yon? Oui, sa ou se rat dot, sa ou se madi gra premier minis. Mwen vle wè nou reysi la dèm. Nou ka pi gran pasem, nou ka fe plis eksperyans pasem, men kan men mse gran timoun mli nan goli vlon bagay ap reysi mkone. M vle wè nou reysi nan jan de mastibasyon politik sa ou nap fe la. Peyi a gen gran gou, peyi a sal, nou tout konsyon pa gen la jan, okey, m pal ansanm avek haisyen. Ou sensibilize ou kwa m souvlet tout moun ap metme, yo ap metme, apay ou fe kanal. A pas l'autre canal qui a construit, ce n'est pas l'État. Yop metme, depuis yon nou est nous honnête, nous e sincère. Et peut pas ici en te prêt, oui, pour accueillir le premier ministre Gary Kony. Mais je ne dis pas, je ne mon cher, ni l'ini se a de moun, de clan ça, meriton bel bois calé dans tes pays, y'a frézise bien-aimé. clair pas de ou pas bois. Parce que c'est de clan qui a pour consolider le pouvoir et puis en Yo pa pfe pou amelyore kondisyon la vi populasyon. Moun ki nan diaspora kap soufri kap batay pou rentre nan peyi da iti, yo pa kapab rentre. A kwa bon pou nin kebe pil ban vò riyen sa yo kap, deche pye tet peyi, manje do la sekat, chak mwa la jan deke se etat di oujons, fe makak nan figi moun epi, anyen ki seri yo pa pfe pou amelyore kondisyon. Komprende biye? Lò se chef, Lò se chef fò tan de nasyon, fò tan de moun wap dirije a. Gon situasyon nou trouve nou. Ouwi, oui, desisyon final la se ou kaprel, me fò tan de sitwayan. Fò aksepte tan de chay nan. Fò aksepte tan de ti machan fey la. Fò aksepte tan de machan choua pou l'ekspliko. Mè koman m fè choua, mè koman m transportel, mè koman m vinvon ni. E, eh, lèl ap ekspli kontraje a kon sa. Gide bagay wap kapab fe, gide operasyon wap kapab mene, yon fason pou demantibi le gang nan. Lèl pou se se machan kap vini kat potè chou, ou plè tèt li, fase l patan dotè di l depose zam. Me, fòk ou kompran fwè se se bien eme, nek sa yo, yo pa reme Haiti. Yo pa, pa, yo pa patriot, son job wap fe. Nou bezwen de moun ki reme Haiti, ki pou pran tèt peya, ki pou dirije. Ki pre pou tende tout Haitien. Ki pre pou kolabore ak tout Haitien. E tout Haitien ap fè konfians tou. Poun soti peyi nou nan situasyon an. Page piyes peyi sou la te kap vin souve Haiti. Soti nan les Etats-Unis. Pase pren la France. Tombe nan la Chine. Tombe nan la Ouissi. Se retire kod nan kou bayon lot fure kod la. Paske pwemye bagay pou ngen la kay nou. Se reme... Moun ki pote menm nasyonalite ansan ma ve ou la. Travay pou li tou. Si ou vle la pe, reme nasyon nan. Po Haiti ge la pe, fwa nou yon reme lot. M pa kap panse pou prop tet mwen, pou prop fami mi selman, fami panse pou wazina e la. Si m panse pou wazina e la, m ap panse pou tout kominote a, e poukwa pa tout peyi a, e poukwa pa tout. A iti yon kap viv nan diaspora, paske si a iti bon, ge travay, ge elektrisite, ge sekurite, kantite efok yo tap fe pou yo ap voe lajan, voe boate, etc. Yo pap bezon fe tout efok sa, yo ap ge tan pou yo enjoy, yo ap viv pi lontan. Pase fason yo travay diya, yo pa bezon fè tout e fwansa yo ap sè re kou ray yo. Fason yo ap kase tèt yo, defwa moun nan gen kapasite pou l reflechi, pou l ta kre yon buznis. Ok? Pou l ta kre yon buznis, pou l travay avèk pou ap tèt li. Men l pa gen, tan pou l reflechi sa, paske l gen de job lap fè, lap kou risot nan sa al nan sa pou ki sa, paske l gon pou afan mi sou dol. Mesye sou ke konou, pe pa isi an amase pie ou, ou bay moun wè an ba ou trop. Mè nan matmoazèl zè mèsyè, fos kenya nan peyi da iti. A la trak ka pou la vek a ite. Avek arive tchomp, ma pose tèt mwen kesyon ki avni fos kenya. Deja ou te pase plizye mwen ou pa touche. E an pil de machete fet pou chanje fos la a misyon onizyen. La Russie, ensemble avec la Chine lui-même, a campé dedans, mais il n'y pas campé dedans pour tout le temps. C'est à ISEC pour prendre la décision, parce qu'immédiatement, il y a intérêt, parce que pays pas un pays, pays y si a dans l'autre pays, le boule Si l'on a un intérêt, il y même un tel a changé de position. Très clair. C'est à nous. Mais qu'on a là, pas oublier, pour démarrer ça, c'est les États-Unis. Donc, c'est ça. <laughs> se les Etats-Unis pou fè demache la E Frasè sa so bienemè Kote m senti baga la komplike Se pa Seleman Chyomp Ki arrive gen kontrol Mezon Blach nou e Gen kontrol Chyomp depite e Gen kontrol Parlement Ok Aaaaa <laughs> e Les causes sont beaucoup. Qui a venu force Kenya dans le pays d'Haïti? Est-ce nous ne pouvons pas laisser laisser 10 000 gouttes nous payer? <laughs> non, force ça, pour le faire de la Bon, en tout cas, nous suivons pour nous, parce que nous connaissons que les Nations Unies dans tout ça, depuis le démarche qu'on a fait. Nous connaissons si nous sommes en eh, novembre pour tomber le commencement janvier. Okay? Pour tomber le commencement janvier. E goun desisyon ka pran, ba kon sa. Men si pa goun desisyon ki pran, bagay la kakou la mar, be ba yisyen. Jouet la ka fini an ke de poason, nap kalesou sa. Bagay yo ka mal fini. Ha, e bien, ou ka seziwe goun mouman krive, se nou ka pe fos kenya. E nou ka pe yo, fos ta kakou gena gagadoui, Mwen m senti kakoke nan gagan. Mwen senti kon lavaj ki pral fèt nan peyi da Haiti. An pil etranje. Moun yo pey pou vin bay sekirite ap pase. So jèm di nou tèt mwen kle. Ouwi defwa tèt mwen kle. Si tou le jè di tèt mwen tre kle. Pa d'alkol. Ou mwen sa m di so m ka kompren. Men jè di so tout bagay sou kontrol. Sof ton tom nan ki toujou. Etan la gechame mwen mèm tout bagay sou kontrol nan le sa yo. Frèsi sa bien eme. Gon lavage qui prend le fait dans le pays d'Haïti. Gon pile soldats étrangers qui ont tombé. Ils ont payé péché. Ça, fait Haïti. Claire sous ça. Un pile politicien a passé tout. Et gade qui ligne, se pété ni Bran. son bataille qui pourquoi a fini. C'est ça, bien-aimé, mission multinationale, là, voye, yon pinga bay chef gang, yo. kapsime la pereze nan bitan popilasyon. Depi le, yo vini ap voe mesaj, mi yo pa kajam rive, non? Pot mesaj la, ale, nou pa bezon voe la ankon kou diya. Nan yo komunike, yo pibliye sou rezo sosyo yo, ebiye MMS la, pou met la ap dechouke, gang yo, kote yo kase. Aki sa? Apo moudon? Na vin pou yo! Se slogan sa. MMS la, annoncer, message ça à tout gang yo pour le dire au fait respect, parce que vous-même, vous avez Mission à tout ajouter, vous pouvez faire un petit sautie dans un clavier à côté de vos Ah, nous pouvons le faire aussi. Vous pouvez le faire aussi. Vous pouvez le faire aussi dans un clavier à côté de vos Bon, nous n'avons pas besoin c'est ça, juste faire un sautie puis vivre des balleurs. E sa nou wèm nan vi wè. Ouais. Nou pa bez rè anons nan. Bon. Ou pral men de operasyon pou wèp fa anons kote gang kache ou pral fè resoti. Mè se kwa l'histoire? Nou serye? Nou serye? <laughs> Ambassade de alimèm laf chache ti proteksyon di epi nou bèp de pral soti pou nan meteode yon nan klav kote yon kache. Bo pou ki sa nou oblije fa anons lan? Apre sa yon wè di se jounalist ki yabay gang informasyon sou operasyon la polis avek ken ya. Ska wè kote korupsyon a komanse? Toujou nan not sape pa isen. Misyon milti nasyonal la. Nan tet kole ansama vek la polis nasyonal da iti. Yo di yo mene plizye operasyon de depat balati bonit kont gen kokorat seras ak gogo if. Komye man di tombe? Anpil nan ba di yo tombe. <laughs> Depoutan dan de anpil sou banti. <laughs> Depoutan dan de anpil yo sou banti. Pada dan yetan la polis pa kabanou chif exact nou se anpil. Se sa kap faktualite, son kesyon de anpil, anpil, anpil nan. Pan nou di ki kantite egzat, sa ekstrem beman impotant. E gelot ki kou richape pou liyo, nan sa van dezole, misyon multinasyonal la di li pran angajman pou Haiti rekomansi viv. Bon, sa m ka di Haiti pe a son nam. <laughs> he, he, he. Tale, tale, gela emre yo ap vin pran, eposib. N ap vin pou yo. Gè lè se pou mwen ap vin ya, e posib. Mwen ap vin pou yo, pis anonsè, anonsè. Mwen ap di oranje kwa yo. Uh -uh. An, <laughs> an. <laughs> Fwè se sobyen amè, aleluya, ma fè seman sa. Jò di a se cheti. Sim ta do mi a soya mba leve. Kote m ap kouche ya. Kote y ap ap terim nan. Wè zè sebyen eme. Kom ou pa konen kom ou ap mori. Mè! Mwen gen pou mwè koman l'istwa sa ap fini. Fos ken yasa nan peyi da iti, kris polit mwen. Mwen gen pou mwè koman istwa sa gen pou l'ou fi. Hmm. Hmm. Sa ka rive, mwen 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 fè film nan. Mwen l'istwa pa kon film biye ekripe pa isè. Gen istwa gen film. Ase, jiska prezant, se fi mi ap monte. Me vre l'histoire, nou po kogue el nan depla menou. Mem si m ta mouri, si l an matage plan pou mwen, tan prisou ple, make ti parol sa. Si l ta pase pram, aswa, s'il vou ple. Dil, pabliye, make chak. Ti detay nan kesyon foske nyasa nan peyi da iti pou yo pote nouvel ban mwen. Mwen men, fòm kone kwa mal fini, menm si m kouche nan simitie, fòm kone kwa mal fini. Nan nan, m pa pa aksepte pou m pa ge fe l'histoire, menm si m ta m mouri fòm kone. M pa bezen dou woyan kon, men sof ke sa m ka di ou. Kesyon foske nyasa nan peyi da iti, sil si pa fe tibouk. l ap fè ti femel kanmèm. Li pap rete san l pa akouchon bagay. Li pap rete steryl, li pap femilet. L ap fon tsi bouk, oubyen yon ti femel kanmèm. Si l pap ban nou, konsan l ap pousse nou ansi a mwa, makoun kwa man ap pran. Me l ap ban nou rezilta, jan virel, l ap tombe pli ou na konsay nou. Marek sensi oupe pa isyen. Pase, sole la fènk komanse de vi. Sa ve di jouni an fèk lansè. A ranjou ou. Libra long. Mè nan matmose, lese mè sye, se moman pou nou travesse, pou nou rentre nan insolite nou pou jounen jodi ya. Ayo, <tot> mè mte djou, tonton, gè tan komanse deja. <tot> e, eh, tonton, mson sanmele. Mm -hmm. Erpatino. Apichulo. Wè, ouais, jodi ya, chedi, fraze sya bienemel, gè tan sou, tan kou pipi gout. Ou ba, ou dla tonton? Tonton! Kè pas? Al gen la ap tresè kon sa. Ti nou vwa pa la wout moun ank? A pi tchou lò! <laughs> Man son ti wout raje. Di gen la gen kontrol la sityasyon. Di jen gason ou fam di nou sa gade? Gade, gade, gade. El pa pi tchou! Pa pi tchou lò! Ou al kon le sa se go koze wou? Ou bret lo al desan nan vant, ou bret kon lal monte nan deto. E ta dis ki ou menm lo, lo Mesdames, ap brel ou santi lal desan nan deto. Bak wapwe sa yon nan tet ou lal fay fay. Se pa posib. Medan mat mwasele se mesye, genye profeseur Souka. Genyo istwa ke l tap rakonte, lè map tan de dosye sa, freze se bien eme, sa tou shim. E m pa kache di ou, Mwen pou ak kon menm tan de pati sa, menm de kon ap ekspliko sa pa borisit, koman neg nan peyi da iti, pre pou yo fe esklav volonterman. Yo kon volonter pou mwen biye di pou yo esklav. Zafen neg ap ple de douse blan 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 ki pa avle we peyi blan kap kaze peyi, Premye moun ki van peyi la lre la isye. Setre se grav le wap tende. Amerikenyan pase Filipine lap cheche espyon l pak ajoen. Li pase Kuba l fon pak etan l pak ajoen. Li difisil pou li. Nan peyi da Iti, li pa depanse yon piyas. Nayon de sitant tout kout même crayon l'i pas parlé. C'est temps en temps haïtien a fait le suivant vin tripotail, sous soudo haïtien pareil yo. Quelle honte! C'est passé par la porte, sorti par la fenêtre. Ça vin by on tripotaille et puis l'autre qui venil parle l'autre là li l'gitan la pa parle. C'est comme ça ya passé yo. L'i pas dépend son pias pour espion. Nous une mentalité crabe. Nou pa yi ni, nou youn pa reme lot. Tout moun ap batay pou yo ge zorey blan. Se sa, lan bete djou denye man. Oh, le blan, se zan mi nou. Depi 25 an ap travay. Depi 25 an wap fe espyon. Depi 25 an wap dechepye pe you. Depi 25 an wap tret pe you. Depi 25 an wap trahi pe you. Depi 25 an wap van souverente ou ti visyot ti vorle. Moun pa ka di depi 25 an. Gwap travay ak blan, pa se gen diferans, map travay ak blan, ak map travay pou blan. Se debaga yon diferans. Frazise bien eme, profese tap pale nan mikro tete. Kitem fwa otande yon ekstrey? Nou longe bayo, ka yon separe nou longe bayo. Mwen son jemne gen 14 an, an 69, te kon gran moun, pe te re le mwen tatoan bi apol, te kon ki takan. Mwen tatoan bi apol, C'est premier monde, le 5 janvier 1916, qui prend l'âme contre l'Américain en plein cœur de Port-au-Prince. Quand ça, À un point tel, l'histoire, ça a été tellement maquille que je toujours suis toujours moi que je m'appelle un livre sur l'île. C'est un roman sur l'île qui est la prison des jours qui paraît à l'étranger dans mes mois des presse. Maintenant, toi, Paul, te raconte devant. Du, du fait dans l'âme contre l'Américain, fusil tiré, haïtien tombé, mérine américain blessé, attaque là échoué, l'entrée dans le il fait 265 jours dans le mais il a dit ouais, il y a l'occupation américaine. fait a commencé. L'Américain contre le balle, contre le République dominicaine, ça a moi, poli. Donc, son sont gens ça le même tête. Nous avons annoncé publiquement, il a la presse, scandale, mon a regardé, pour éviter que officiel, nous avons annoncé que tel jour, tel jour, il prend dans la caserne.

si yon pwisans etranje a te envaye peyi, la zeta. Wow. Ah, m se di, m respekto pou sa. Tade bien, oui. Responsable, responsable Amerike, an ki nan peyi da Haiti, di sitwayan kon sa, m tap fè mèm bagay an sa m avor. Si yon pwisans etranje envaye la kay mwen, se mèm posisyon sa m tap gavor. Se kon sa m tap prezame pou defon patrim m. E nan pwemye paj, jem Haiti, yon ti livre se se byen eme. Pwemye leson a ki sal di, instruksyon sivik, ansey se kil fo pou byen servir son peyi. Patrim se te zan set mouri ki te pou mwen. I pa pou ni Ameriken, i pa pou Dominiken, i pa pou la Ouissil, i pa pou la Chine. Se pou ayisyen ye. Klee. Donk, mwen dwe travay, mwen dwe reme peyim, son obligasyon pou mw reme peyim. Mwen dwe reme peyim, mwen dwe travay pou peyim. Pou mwen rende ni prospere. E si gen batay fòm kampe pou m defon be yim. Se sa ki di nan ti liv si la. Jounen jò di ati moun lekol pa pote nan kon. Bas se minister l'edikasyon an son minister, minister l'edikasyon an peyi da iti son minister medin. Ma kon ti se frans ou biye ki kote si se nan pa yo lese devan katedral. Ma kon ne. Men liv sa yo pa preske pote yo lekol an kon. Mdouè reme peyi m, mdouè travay pou m rende ni prospere. E sil neseser, si se neseser, mdouè pre pou mouri pou li. E sak yon patriote. Responsab Amerikean, di sitwayan aisyen kon sa. Tande bien. Si yon lot peyi ta atakem, si gon puysans yon lot peyi ki av, ki... Patre sou teritwa Amerikyan, se mèm pozisyon m tap gavò. Se zan mwen tap pran pou m krepe batay tou. Aske m poten nasyonalite, boutè ya, fòm batay pou li. Gèpi ti kap vini, fòm kite pou yo. An fini pou fise. Mwen spekto. Jè di mè, okon ki problem pe yo. Problem pe yo se ke par anpil an isye ta fò. Mè problem. Jè di mè pozon kètya. Alò dap pala pe bol an Anglè. Jè di mè pozon kètya. Eske m pale kreol? M vin la an mm -hmm. out 1915, nou an mm -hmm. janvi, ou fey desan e kek joun akache. Kote m bagen ta apren kreol jiska aske m kone wap konspire kont mwen, jiska aske ata kwa ich. Hadje la visar, men koze ya? M vin ni, ki la m geta pou m geta apren kreol, pou m kone kreol tap ma rekomplo kont mwen? Ki yas m konde la? Non, a isi kap bay tri potay. A isi kap veni, ta kouche, blan, me ente la, ma rekomp lo, oui, oui, me sa la di, la pe fe, pi blan, me mi ap ramase. Mi ap ramase, la lwa se kon sa nou foksyone, topira, makrap, nou yon ap ven lot pou plat manje, jel di, ok, mange problem, men kote mbral met piye soukou, ban makakya. Nou yon ap manje fre nou an, pou nou fe le blan plezi. Là, on vient comprendre la mentalité. On dit, ok, là, c'est très facile, mon cher. Très facile pour mettre les pieds sur le monde. Comprendre, mes chers compatriotes. Parce que si, vre, si vune, el, Marie, est? Est qu elle vient livrer si c'est pour un haïtien qui vient expliquer, mais qui complote, comment elle fait qu'on est Est-ce qu'elle parle créole sont haïtien qui parle créole, en même temps, tout qui parle anglais, et puis, elle raconte, Ils vient raconter, ça vient passer, puis elle vient bailler, rapport. Même Jean, Jovenel Moïse explique, budget fin, bien préparé, il faut un budget sous deux pieds dans le parlement et puis il tourner sous qui Ça passe, après séance, il parlementaires budget, mettent mette l'embabra, il habille en femme, il mette les pantalons et puis il va aller dans l'hôtel, quand y e la bourgeoisie, s'entendait, so il les de faire règle check-mon-flai au peuple haïtien, le fin reg, yo pe isien, yo budget à, après ça, demain matin, boum, dans la presse, il tande budget criminel. Après, assassinat Jovenel Moïse. Koumye müdje kriminelle nou pase? Koumye kilometre route ki fet? Koumye kote ki ge kouran? Koumye lekol ki konstui? Koumye haisyen ki ka manje? Sityasyon avin pi komplike. Mpa di l'internasyonal pa patisipe non seri de dezod nan peyi da Haiti. Me premier moun ki responsabla se les haisyen. Premye moun mabay responsab, lesa yi se klen. Paske, moun nan ou la ansan mavel, wap fonksyon ansan mavel, wap monton plan ansan mavel, se li menm ki pral van nou. Enmi ou nan pa jam louen ou, li toujou pre ou, lan bapye ou la. Dok, se pa mwen konen, son pare di si mm -hmm. ou, son a yi se se pare. Moun mou la dwat ou ki vin van nou la. Efektivman. E sou konen bon mabou manti, mou pral monton pan. Rite. We, mwen de 14 an mab kande, we, oui. la sa rentre an en pil nan formasyon mwen. Je di, mette Père Paul, di devan, pa pje te zan mi papa, mi se raloun dosye, epi mwen ou depozisyon don nom ki te relestise, se roun dimanche ki te bradouat mwen. Adje. Ki vin voun, aksyon mm -hmm. ou pa l fè ya, pou 40 dola. Adje la vi sa ou. Moun ki gran goupa fe ou, ou tlon avè yo. 40 dola. 40 dola. 40 dola. Ou vin voun lot la ? <laughs> A la traka pou la vekayte Pou 40 do la Ou vin von lot la Ou pren kob ou e pou retire San ou tap fe yon bata yi peyi Ou pote nasyonalite aisyen do Se kwa l'istwa Ou saisyen msaisyen Gede moun ou e kap do Ou wii le peyi la souverante sou fe kyo e Sou blof la jan yon ap remase E von yon ap von lot freyo Mwen no? non, oui. ah, chè, di valèk te gen rezon avè nou. Mwen avansè. Mwen a iti yo, yo kwa atis. Ton nan, wè alpande. Mwen se di wè Filipine, te resivènyoun finalman. Mwen se ou lèm nan farin, paske lè ton ajadou. Mwen se ap prenan menm pou lalbay, pou lalbay <laughs> <l 'embol> <laughs> geria. Epe la ban foun informasyon. Fè nan mwen fizèm fizèm. Fote dekose. Te di mkibamban mwen. Te di mwen wè ikit nan pe yon la. Lèm fout yon deyo pa la pot, yon te pa la fenèt. Esko otande ? Haïti, oui. <laughs> Haïti. Li met Haïti yande yo pa la pot ge kontre pa la fenet. Ave di se le suivant yo fin. Son plezi pou lot la dou. Am ge zorey blan, blan kampan son mavem, blan se se pipe ou la pkaze, blan se la peyi apkaze, blan se lot ba... Plis se sekirite. Blan se si piti tou pa kal lekot. Blan se la pa ge manje. Son fiat ep yav do zan mimyo. Internasyonala. An ge blan kap korem. Ou se blan kvoel. Epi pe yav krasi ban san wot. Ban chen manjate san di mesi. Yon ap bayi tripotay sou lot. Sa sot nan ambasad la. Sa pase, sa pase. Blan li menm la ap kolekte. La ap kolekte. Kote l gen ta pou leve pou lal la mache. El pa pe yon pi aspo espyon. No? Yon jos vini apine. Ha <laughs> ha ha. yo ap vide vant. Pase el men ap chache an bout viza, lot a li men ap chache relasyon. Ge ek fele se pa pou anye, non? Just pou relasyon, pou lka di, mde fe foto avèk etel, et mge zorey blan, mal nan ambasad. Ah, Jè di mwen no an plas ou chita, mba mm. men bezepè yo. Il suffi si ki yo vin la yo, brek an fa apè bial prou te swa y separe yo. Eksatèman, kon sa yo fonksyonè. Yo se zan mèm, mm. yo gen zorey mwen, mm. kem trande yo, Qui est mon conseil. Oui. Ça, c'est C'est pas pour ça, les gens ici, ouais, en ici. de faire photo, des <laughs> Moi-même, je moi, me disais que le premier problème pays d'haïti ce n'est pas un blanc. Ce n'est pas un les États-Unis. Et je politicien dans le pays d'Aïti, pas un monde pour responsable. Je ne dis pas que ça y a fait. Jusqu'à présent, je hein? comme ça. Finalement, je suis un peu de temps pour le monde, ça va à la carrière. À la carrière. Papa, je suis un peu Sou pa le zama kwa m apopile fityo. Hmm, hmm, obran biye pe pa yise. N toujou ap di nou sa la. N toujou ap eksplike nou sa. Ou pa kage manje la kayou blan. Ou pa kage sekirite la kayou blan. Ou pa kage sesi la kayou blan. Me ala fe, son itil te tou. Ou, blan, pa vle nou ge materyel pou la. Me manti, nou kpo kovle. Manti. Souverenite yo pa vende sa nan machi. Nou kon sa. Liberté yo pa vende sa nan manje se batay ou batay pou sa. Oui, yo pa vle ban nou materyel, yo te fe nou promes, jiska prezen, ma de randam. Ma de randam, yo po kobon manye. Se kom si, jougari kon ni ap pale ya, kobran bien bepa yise. Se tankou yon gason, ki jwe nou fam, li ma fam nan yo te douce, Yo pa meté capote, yo fè bagaille. Et puis boup on ti moun kolé. Ti moun sa ki kolé a ti moun an fait. Et puis kounya la, yon jou vwazine nan di ma ba ou plat manje. Et puis yo tout leve responsabilité a, yo lagé le sou do vwazine. Vwazine nan pa montre ti moun nan leson pou mwen. Vwazine nan pa bay ou manje. Oubyen yo tankou moun ki rete la kay yo pi yo pran sant manje. Il prend so e sa eh? mange avec les voisins. Après, ça, peut appeler, Monsieur, attends, il fait manger, il n'a pas droit de manger. Des fois, on des politiciens dans le pays d'Haïti parler. On dirait les États-Unis le Canada e yo, la Russie e. Non, pas de pièces de qui doivent sous la terre, ou même qui doit e être tout. Ou qui coopérer ensemble avec l'autre pays. Nous qui discutons ensemble, mais il pas de droit merde, il a pas de droit sécurité. Ils pas droit à la santé, ils n'ont pas droit à manger. C'est où pour prendre responsabilité Sou qu'on n'a pas droit à en eh bien, ou a la tête. On n'a pas droit sécurité, ou a dégage pour mettre un plan politique pour dire, dans 10 ans, mais ki modèle sécurité sécurité pour le pays d'Haïti Nous, tous, la gen un rôle et on a même temps blanc, on a la sécurité. pendant a même temps avec les gangs. Qu'est-ce yon dan dans sauce Comprendre bien, oui On sitwa yon Haitien ansam avèk on lot, monte yon plan pou chavire les Amerike ki rentre sou teritwa peyi d'Haïti. Yon Haitien ki tè nan mèm espas ansam ak li, ka monte plan, bradouat li, alvan ni pou 40 dola. Komprene kouwa? Alvan ni. Se sa sak fèm di ou, freze se? A kouwa bon pou m vin la? pou mge ye tout zami fomi sa yo, ki pren plezi nan koutem. Ki respekte m, respekte yo tou. Mge respep pou tèt mwen. Ou gouvernement ki pap regle, ou mèrd, ou sepete kap volè. Epi kounya la, pou m ap pren l'ajan, la pou m fe ki sa pou m pale pou yo. Sa sa pral itil mwen. M pral pren l'ajan la pou m mache bayman ti pou yo. Mwen pral pren l'ajen pou msupoton fè lòbi. Fè lòbi pou fè ki sa? Mwen pa bezwen l'ajen. Sa mwen favel. Mwen dou mwen grangou, nou mwen bagangou mwen kabay tèt mwen manje. Mwen kaye dè tèt mwen. Mwen te konen gèdè lign, kòpren gèdè travay wap fè. Fò gè manje pou pipiti si mwa lakayou. Mwen rezout probleme grangou mwen deja. Mwen pa bezwen l'ajen ou nan sa mwen pral favel. Mwen pral pren l'ajen nan mwen gouvenman an. Epi kou nyala, mab gade peyizan lakay mwen ki pa kapase ansama vek chou pou vin voun nan kwa bosal, pou vin voun nan mache dagou, pou alvoun nan petyonvil nan paket lot mache, pou alvoun nan latibonitou. Mab gade peyizan lakay mwen ki plante pomme de teya, ki rete ka pouri yon bate, ka plenye. M ap gade jade chou freze se bieneme, yo ap mare berf la dan. Paske pa ge ou deng bloke, epi m pral pran la jan. Nan me ekip gari koni, pou m vin di, premier minist la ap travay, ke fiel mwen pete? Ke l ajan sa pete fiel mwen? Si premier minist la preglon bagay serye, li respekte populasyon, la travay pou tout bon, pou mwen te sekurite. Mwen pa bezon l'ajan la pou mwen di premier ministre la pou fon bon travay. Pas si se se so gen sekurite, fwese sebyen eme, mapjwen plis, fwemi mapjwen plis, plis moun apalèz. Le peyizan plantè mami d'poi, li plantè sakpom de teya, li plantè desache choua, li plantè zonyon an, La ka sorti ensemble en province débaqué dans capitale la, vin vanni la pa l'école la fait plus jade, la plus bête les mal en province m'a joine m'a joine besse m'a joine cabrit m'a joine tout bagaille m'a joine manger pour manger la gue manger pour manger tout li pas prétendre l'aime vinn pour m'a marcher c'est pas on l'argent la, la pge bagay nan mel m'a gue la gue nous tout a moyen pour nous vivre Men lan pran la jan nan men responsab nan men gouvenman, epi kou nyala pou m vin mache bayman tipou, pou m fe ki sa? Pou m fe ki sa? La jan nan men, epi me wap grenen kaka, mwen pakadou kakato. Pase, frase se bien eme, sou branche bon kanpe wakakoupel, ou leke ouge gren zan nou okay kaya oufev, gonjon kanpe, an bon kreyol, betake pa janbe dife, Si ma pren l'ajan nan men gouvenman, epi gouvenman ap bayman ti, m'oblije ap siye bagay la pouli, m'bakal agel nepot koman. Pasè m'pavle yo koupe chèk, m'panan malprop te konsensan ma ven nou. Nap travay, la polis ap travay, lap nete sekirite, rafo la polis. Nap akouraje la polis, nap kope bon la polis. Ramo ap grene poupou, nap di ramo poupou. Wè moul ! CPT a travaillé pour le pays... Bravo monsieur... Nous prenons responsabilité nous... Nous avons grigné nos jibrettes... Nous avons fait créer notre pays... Nous avons vu la map du CEC... quest n'a que nous avons fait Excusez-moi l'expression... Je vais me balancer... Je ne peux pas y aller... Nous créons ça... Et s'il vous plaît... L'agent me prendre en main... Soit CPT ou bien gouvernement... Qu'est-ce que vous faites Travaillez, travaillez... Je ne sais pas si vous comprenez... Je ne sais pas qui a choisi... Mais... Où est votre travail Ou wè yop travay pou amelyore kondisyon an? Sa ve di, yon jwen nou kote pou yon volè l'ajan, pou yon barou, pou yon fè lobi, pou pale pou yon, pou bayman ti pou yon. E yon pa pregran yon ki serye? Se te depech ou fè wè? E, yon volè kop nan l'Etat? Ou pa kavini pou denonsè yon nan kesyon koripsyon? De, l'ajan yon pren l'ajan malerak, malerès yon pa kajwen servis. Ou wè ki kaw? E populasyon li menm li fò konfians la ptandou Ou viole konfians li A fè troa peche ou fon sel kou Kompran mi? Nan Sige sekirite a Lap itil mwen Lap itil chak gen sitway a yisi Lap itil peyizan Sige kanal la Lap itil mwen Lap itil lot peyizan Lap itil pe pa yisi Paske nou bezon manje pou nan manje Même ville-là, je propagande pour le gouvernement, qui cherche grandiri grandir dans l'international. Je me sens vicieux, même Javel. Je me sont saf là, même Javel Gary Je Non pas fait de comme ça. Je suis venu, je gouvernement. Moi, suis projet, moi, qui allait côté paysan qui dit, eh bien, mes quantités comme nous mettez disponibles, mais comment nous protéger espace côté n'a pas fait canal, mais qui, grain nous le planter, mais en boutique agricole nous mette campé là pour que les gens viennent acheter, puis mais quand c'était au l'État. Ça m'a promoté, elle m'a parlé de lui, m'a plagié comme 100% là parce qu'il y a moins de travail qui fait. Mais n'a pas parlé de grands et puis n'a m'a de Taiwan, elle pour débarquer sous prétendant, mais avec plusieurs tonnes de durée, puis elle m'a pour faire photo pour me dire le gouvernement travaille. Euh, Cherchons-nous nous en un franchement. Nous pas besoin de ne sommes pas bâtis. Nous l'argent. Kote nou jen l'ajan, vole nap volel, pou nou ban mwen pou m kapap fe pou bagan pou nou. M bagen la, fra sa, m bagen mouve sentimen sa, nan. M man pat kon ki te matep ou mal nan te te chen. M bagen sentimen piye pou lisa. Nan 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 nan, m pa chanm leve ke chen pase kwa sa v nan la vi m. M ven rispep. Si m tap travay, yo moun pre l'ajan, ok. Chak moun gen klan, chak moun gen lini. Mi yo pap travay bi ma pre l'ajan. Femmes conscientes sont criminelles, oui Femmes conscientes, même gens ensemble avec moun qui dans quartier populaire yon journaliste qui accepte pren prend l'argent non mais des groupes volaient ça yo pour faire propagande fait qu'on est au travail Yon même gens ensemble avec moun dans village de Dieu les ils ont kidnappé yon bon moun la na prantre nan base ensemble avec yo yo après les ouais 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 parce que l'état c'est kidnapper kidnapper l'argent Nou seri de gwa pou l distribye bay jounalist pou yo pale pou yo. Ou son gang tou? Le ap pale de isekirite fon tipè. Le ap pale de korupsyon fon tipè nan zorey moun. Le ap pale de moun kap kase. Kes leta fon tipè. Paske ou manje nan la jantou ou son ti visyo ou son ti volè. Pabliye goun proveb kreol ki di. Me chèr kompatriot, si pat ge sitira, si pat ap ge volè. Jounalist nan peyi da iti Medya se pi go sitire Klas politik vole Sektèp rive saf sa Nou rive nan mouman ap chèche investi Sèk bezwen peyi pou l'investi Se ou sou sa apre se vitan konon pa gen plizye Non gen pou van men san kredi Non chaje riches la dan Riches gran volen ou pat ka pa fin devaste Yo ban mize pou madame De zomen non gen kek gen ta vle debarase Ah oui, nous avons une belle plage, comme ça nous avons quelques villes, nous plein de trésor trésors et nous avons tout n'a to Nous avons quelques calme, comme ça nous conditions, Tout avons acheté quelques salades, nous avons besoin Palais plein de saloperies, saloperies pour tout ça monde qui est acheté. Dans le Parlement, plein de saloperies, saloperies pour tout ça monde qui acheté. Des ces plein de saloperies, saloperies pour tout le monde qui est acheté. Primati, plein de Palo pa ki de rizwa pou te san de yachte Poutre kapitan lis, lis, lis Sak fe men biwole tan pa pe van Ou ka prouve sa tris, tris, tris Men fok pou van pou met manje Andan da yo pa itil nou Se yo kapine nou Opil nan yo se yo fen bankayne nou Se yo kavilin fe lot moun apri nou Yo fe lot nasyon pe de kache dan fikino Kounyan soubgan Mon bouquet surprise ça à son décision Et plein l'autre sale Sous les haches, pas, poser une question Là on a plein de salopies Salopies pour te des sacs acheter déjà j'ai plein de salopies Salopies pour des sacs et acheter Dans la douane plein de sal salopies dérisois, pour des sacs clés achetés plein de Salopie dégois, faut tout ça que acheter. salopie, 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 Tout le salopie, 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 de salopie, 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 Salopi, yeah, salopi, salopi de gizwa Daye yo pa itil, non se yo kapili, non Anpil nan yo, se yo kwen bakayini, non Se yo kavili, non, non, fe lot moun apini non. Yo kwen lot nasyon, ple de kache nan figini, non Anko yon fwa koral mwen Salopi, yeah, salopi, yeah, salopi, salopi de gizwa Plifon, nan Salopi, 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 salopi de l'iswa. Voilà, mesdames, mademoiselles et messieurs, c'est bon moment pour nous traverser, pour nous aller dans le département de l'Odesse. Nous parlons, eh bien, dans quel niveau canal mal fait y aille ensemble avec Agonome Cosmos. Et, chez, mes, chez, mes, chez mes développements, c'est très, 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 très difficile. Mm. Di tre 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 difisil E nou pap dekouraje Nou menm nan komite KPR Nou pap chanm dekouraje E moun nan zon nan pap chanm dekouraje Pase nou konen Arose 7000 hektare de ter Ki sa sa pral fè pou peyi d'Haïti Se si sa fè Mem si li lan Mem si nou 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 Pon bon ti tan Men nou pap dekouraje E Nou ba mm. ou garanti tou Si nou gen mwen rapide pou nou achè ton fè yo Rapide tout ba re fèt Pase ke Alo se pa simplement ton fè yo Non, moun gen dwa chwazi pou ete nou onpla yowou tou. Ok, nou bezwen kes klou pou nou kravay. Men, an atandan, nou gen nan bak yowou la deja. Nou gen nan yowou deja. Si, kote yon apou yon vavè yowou bak arive, la sa nan mandi. Mba reme mandi, sa mbon kon gen deja. Par exemple, mbon kon ka mandi moun ram, e, e, gravye. Pase nou gen plis, yon plis, plis yon machin gravye la. E se mbon kay mandi moun sab, nou gen plis, yon plis, plis, plis yon machin sab la. Mba jom mandi yon moun siman la, pwetet kanda la, pase nou gen siman deja, ki kapab... Fè tèt kanal la. Imagin nou nou te gen 2000 sak siman. Mm -hmm. E nou ba kanal farine an 100 ver la dan. E pi nou itilize 152 pou premye beton de popwite ya. Se tanko se anviron 272 sak ki, ki retire nan 2000 sak siman. Ou an nou gen ah, siman pou nou poule beton. Ta mè diyo ou pweske nan 1800 sak siman la. E eh, wè se chif sa msot bay la. Ah, oui, e se eh. konen tou siman sa ywa se enerji. Jaspora yo, fait, Jaspora Jaspora achète, e Jaspora ki voye ou, basen se pa an moun mal fete, se pa an moun isya ki achte yon sak siman, se Jaspora simpleman, se pa l'Etat ayisyen ki achte yon sak siman, se Jaspora simpleman ki achte siman pou nou, ki achte graje pou nou, ki achte sab pou nou, ki so achte wosh pou nou, swa atraver P4H Global de Dr. Beatrice, swa so atraver e, Annie Alert, swa so atraver e, Yannick, Yannick, e, mon editorial Tak 509, Swa tou a traverti zo spesimen, a traverti fouko, fete go medya sa yo a, ki, ki permet e, kanal la rive kote li ya. Me, tout lot medya ki toujou ban nou an bakop, petet ou gen dwa pa mezire sou fe ya. Se yon grasa medya sa yo ki fe, tra, e travay la vilgarize la limon, e a travay le mon, e aisyen kemke swa so kote yo yon nan... Na, nan pe ya, kapab wè, ouais, nou, nou salyon fasyon spesyal, l'ekip de referans medya, e egalman, depi avan ya la, nou gen nou se haisyen ki toujou prezantou nan aksepiti e, e kanal la. N ap di se, grasa nou menm ki fe, Diaspora yo kapab kontribiye. Pou rezon sa nou di, mersi, mersi, mm -hmm. anpil, an tout moun ki te permette nou jwen, kat e ton fer deja. Non yeah, ton fer, se... 110 bar, ton fè a demi, mm -hmm. se tan kou nou gè, nou, nou pase la, environ 400, uh, carot, 440 bar fè, konè an nou pral parti la pou nou gè tan achete, bon, mwen mèm kè, bè kè pa fè, mwen mèm apoy bat mou m'oblije fon kredi, fase trafè la pa kakampè, apèn 2-3 bar fè ki gè la pou domestifi pa pase, mm -hmm. mou m'oblije al fon kredi. yon kredi. Mwen gè yon jim o moun, ki chef organizasyon, ki jim mèt achete, an de a 3 to ton fè a kredi sou nol. M konen m ka joun kredi ya, men map tan jou yon fwanti mache plis, de fason ki pou kantite tan la pral pou an, pou pa pri pa nwi sa. Mm, se sa fè m mou ka mette kalkile sa nan 7 ton nan, men m konen moun sa depil djou wii, se wii dabor, se eh, l ekip de CEN Haiti, yo a bitye investi, yo te vwe 2 mil lò la pou nou nan mwa meya, pou kesyon pel esavatris, metè gaz, peye operater pel la, se grasa moun sa, se grasa organizasyon sa, CNIT ki te fè nou kado go do sa, e se yo mèm ankon ki toujou ap panse an nou mèm. Nou di tout moun ki nan CNIT yon go mersi. E tre mèm, pabliye ou sou platform nan, e sütou sosyatite yo la, donk yo moun ki ta vle de yo mèm kom Prezident komite sa ou bien koordinater komite sa E ki jan e metode la e pou moun ki vle ede ki vle sipote yo Bon, moun mal zi moun ki vle ede nou E nou gen komite ya gen kane en dola e en goud Men gen difikilte Par exemple, se si nou gen 1000 dola nan kane nou Pou nou alpouan so, di kote de wada metou Ben nepot lot kote a so akapa isyen Se 100 dola yo vle ban nou pa chou Hmm. E se nou konpon logik la? Sa vezi si mbe zon fonte la avay E hmm. avek 500 dola Ameriken Fongen 5 jou ap mouten nan zon zawa Malde ya 100 dola, 100 dola, 100 dola Li hmm. yansi jan nwi Li raz Kesyon la bak sa avri bay problem Kesyon la bak la bay Gro, gro problem frezi se bin Gro problem Dok, konpon te ka kompren Pouge 1000 dola E pi chak lo ale oubo 100 dola Ale jodi a oubo 100, 200, 100 Pou fe 10 voyaj He he, apè apè tout mounan pe y apou epav, mesye. Le konsey son bakou. Mè nan matmosele, se mesye ki te priye prekati, li importan pou ke nale nan Haiti peyi spesyal. Bon, kouzem ki deside demoli yo kayi. Wè la devèn nan deyo? <laughs> Sa kou akose, oupe pa isye. Le devèn nan deyo, kou pou vep kriol ki di, let kayi kasey tè tou. Sa chan sitwaye arite bie seryeu, pou l pou se vie ma kaela lagan ba, epi wala ke res kaela vide tobe sou li. Bi se to kou moun ki achete mari nad moun kredi, epi li pa peye. Epi, loutan do fè jade aksyon sa ou, machan mari nad yo gonja yo priye pou ou. <laughs> Waj jade priye sa ou, papa isi? Oh, yo tobe da plop, an gade. Gade. Hen? Ki etasyon la? Yap pou se. Yap ou pa borsi. Ou djos gete ou anvi de moli? Brr! Ehey! Hey, Woy! Ou pa moun ilan ou leve? Kit an merda. Savye bout kaila fel ou bakon ele. Bos ou ye? A gile kek bos. Me koman la zel sapat sa souchat si a la men? E. Eh. Bli ou. Kaila te gile te kprr. E sen. <laughs> yeah. Mwen sou mwensi paskont ap suye vek atasyon mwensi pou fidelite wak pasyen sou mwen brale map kite ou nan bra papa botje paske seli menm sel ki kapab proteje ou ba ou la vi ak la sante Mwen jou bonso a tout moun nou pa mse fuko ade vous kase deme mante Mwen mase paket mwen koz abitan pa mize la vil mprale Mwen mab kite ou nan bra papa botje paske seli menm sel ki kapab proteje ou ba ou la vi ak la sante Bonjou bonso a tout moun nan proazi nan lot videyo Ouwevoar